Kiyès ki fè w apot la? Ou pwofèt? Se pou di m kiyès ki fè w pwofèt? Ki eprèv yo te ba ou? Ki etidye? Ou evanjelis? Konbyen moun ou sove pa mwa? E pa mache sou chè, preche, ap ti bout valiz, ti bout kòl nan kou, se evanjelis, mache, mache, mande mesaj, ban m 2 jou nan revèy la, 40 jou sa, kòman w ap ban m ladann? Evanjelis pa fè radòt konsa. Mache nan, men al mache nan bwa, kote moun pa ka ale, al sove moun, epi pou yo benyen figi w a kalòt. Pou laglwa Jezi manifeste nan ou. Epi lòd ou se pastè. Pastè, pastè pa gen legliz. Ou pa gen dwa fè bwat prive w pou ranmase ofrann ou. Epi w ap di w se pastè. Kote w pastè la? Pastè se yon apot ki plase w. Yo fin etidye w gen don an, yo wè w ta gen don epi yo plase w. Epi pou pastè a mete w, pou apot la mete w aleprèv. E lè w se pastè a, ou gen de bagay pou bay. Fò legliz la grandi an nonb e an pwisans e an gras. Depi l pa grandi an nonb e an gras, ou pa pastè. Sa vle di fò moun nan, fò legliz la konnen Jezikri. Pastè a la pou l ap montre pèp la endividyèlman e kolektivman kòman pou yo renmen le souverain berger. Lui, il est le berger auxiliaire. Pa griyen dan nou tout lajounen, di pastè nou ye, reveran sesi, bann radòtè. E fò n dakò e radòtè nou ye. Bann direktè mache, kolektè denpo. Nou pa ka fè yon kirdam, nou pa ka chase yon demon. Nou pa ka konseye yon fidèl. Ou gade wè pastè a kanpe douvan, mwen m te etidye counseling, si yon fidèl vin konsilte m fò w peye m lè m nan. Bon sa w ye menm? Kote w pase? Sa k kale w? Legliz la, ke Bondye beni w. Donk fo yo anpil, fò je nou kale pou nou dekouvri fo yo. Ou wè, mande yon pastè, sa sèlman ka fè pastè a fè tansyon. Pastè, kiyès ki etabli w pastè? L ap di w Jezikri. Lè l di w, lè l fè l fa, li di w Jezikri. E sou batay li ye wi. Si w di l yon dezyèm mo, l ap di w sa k genyen. Non, pa fè sa. Pastè, pastè, fò gon moun ki etabli w pastè lè w ap fè enjistis pou moun yo gon moun yo pote plent. Lè w ap vòlè lajan legliz la, enjisteman, lè w ap prete lajan fidèl yo, ou pa remèt, pou gon moun yo pote plent. Lè w ap kouche madanm moun yo anndan legliz la, lè w ap eksplwate jèn dam ki pa marye yo, pou gon moun yo pote plent. Se sa k fè imaj yon bon pastè. Lè w gen moun yo ka pote plent. Lè w ap itilize madan dyak yo. Lè w ap di vye bagay sou chè, bagay ki pa levanjil, pou gon kote yo ka rele w. Depi w wè pastè w la pa gon kote yo ka rele l, li pa bon. Kale je w, se yon fo li ye. Pastè w etabli a fò gon apot yo ka rele pou ou. Amèn wi. Pi devan n ap vini sa pou m di w tout gran nèg ou wè sou teren an nan sistèm sosyal la. Men nan lopital, medsen, menm si w wè medsen ap travay, li gon yon medsen ki pi wo l, yo ka rele pou li. Medsen ki pi wo a gon lòt medsen ki pi wo, yo ka rele pou li. Medsen ki pi wo a gon lòt medsen ki pi wo, jiskaske w rive nan gouvènman an ki ka pran lisans ou pou di w pa doktè ankò. E nan pwotestan, vye pwotestan tèt anba, lougawou san pwèl, bizango, kaplata, adjenikon, ki fè sa w vle. Men nan bon levanjil serye, ou pa ka fè sa w vle. Ou prete lajan isi a, depi w tande pòt etwat, depi w tande se la pòt etwat, tout moun tande. Depi w tande l prete lajan w, epi l pa ba ou l, li sòti pou l move, vin nan katye jeneral la. Di nou kenbe w pòt etwat. L achte nan men w, l pa vle peye w. Ou travay pou li, li pa vle peye w. Vin nan katye jeneral la. Bò isi a, levanjil n ap fè, nou pa tolere vòlò, asasen, kriminèl, visye, radòtè. E pou levanjil la fèt. Lè w di doktè, ou vle di moun k ap anseye lapawòl, fò w gen yon apot ki epwouve w, ki wè èske w gen konesans vre, èske w gen don e konesans pou w se yon doktè. Ou pa ka doktè epi ou pa ka esplike Matye 4, ou pa ka esplike kat evanjil epi w se doktè. Ça ne se fait pas. Lè w di w se yon doktè de la parole, fò gon moun ki tabli w. Doktè a e pa dekwochman yon nivo doktora nan yon inivèsite. Non. E pa sa doktè nan Bib la. Sa se yon doktè akademik ke li ye, akademik yo teyolojik, men d'une manière biblique, se lè moun nan gen gras pou l anseye. Ou tande? Lè moun nan gen gras pou l anseye, li gen konesans. Bib la rele l doktè. Men pou doktè, fò gon moun ki pwouve w e ki pou etabli w doktè. Depi ou pa ka bay sous de referans ou, ou fo. Ke Seyè m nan beni w. Kisa m di w la, depi ou pa ka bay? Depi ou pa ka bay sous de referans ou, ou fo. Depi ou pa ka reponn kesyon konn kiyès ki te etabli w, ou fo. Ke Seyè a beni w, ke Seyè a fòtifye w, ke Seyè a gade w, ke Seyè m nan mennen w. M panse ranje kò nou, paske konferans la pral vini la. Ranje kò nou, ranje kò nou. Tout entènasyonal, ranje kò nou pou nou poze kesyon. M gade, m wè dimanch, lòt, men wi. Nou gon lòt jedi la ankò, pa sa? Nou gon lòt jedi. Si gen moun ki gen kesyon, voye kesyon yo pou nou. Lòt jedi pou nou reponn kesyon. Lòt jedi n ap vini. Paske nou gen menm nenpòt 12 pwen la pou nou reponn ankò. Wè, e sou 2 nou ye. Sou 3 oubyen sou 2? 2. Que le Seigneur vous bénisse et à bientôt pour la gloire de Dieu.